Monchè, ou konnen ou toujou la pou bagay sa yo, men. Alò, mwen te kote w. Ou konnen, mafya. Depi bagay la pa gen kòb ladan l, pa bay menm. Oh, men bòs, men bòs, men peti bòs. Men piti. Afè lontan n pa kwaze. Ah, pa bon fò non, ti yo non, e pa kole sou. Toujou ap ranse, men. Ah wi, chè, ban m di nou, pa te pa la di anyen. Jan w te pale a papa. Ou gentan fè kè m kontan depi w te pale avè m. Poutèt sa nan jou m gen pou m fè w bwè byè. Ah, oh, se kaka. Eskize m pou ekspresyon an. Jan m di w lan menm, pa la di an menm. Jan lady an pale a, frè lady an pa bezwen. Paske m mande l nimewo a. M di èske l pa rekonèt Kelsey. Poko wè kòb monchè pa bezwen. Ou bòs monchè, m poko wè kòb ki bagay poko wè kòb. Pa paske w gen kòb lan pou w wè, ou panse w ka achte tout bagay non baz. Non, oh, pa di sa monchè. Kòb wi men. Pa di sa monchè. Jan m di w lan menm, m pap rete non, e nan fòt m ye menm menm. Kèt mesye, jodi a fòk m rankontre ak vye bèbè sa kanmenm. Paske bèbè sa k ap bay sè m nan pwoblèm. Kanpe la pou m wè si m ka pase paske m konn abitye. Byen joli wi. Kanpe la. Kòm m tande se yon bèbè yo pa ka pale, jodi a m pral fè w pale. Sa sè m, sa w wè a ki enterè pou chak lè w wè sè m nan nan lari pou w ap kanpe l, pou w ap ba l vye nounous, vye tenten, vye bagay. Epi w ap pale wi. Pou w fè pòz ou bèbè chak lè w wè m, ou wè sè m nan, w ap. Bèbè kisa? E pale pou pale.